Gwoup la, akonpaye de Zorobabèl, ap rantre nan peyi yo, vin gon dezyèm gwoup wa Artaxerxès bay lòd kounye a pou kite Babilòn, pou rantre a Jida, a Jerizalèm. E dezyèm gwoup sa a, yo genyen alatèt yo Esdras. Yonn nan bagay ki fè kè m kontan lè m ap gade nan liv la, Bib la di tout sa Esdras mande, wa a ba li yo, paske Esdras te genyen la main de Dieu sou li. Etan kon sèvitè, sèvitè a pa ka pale pou pa obeyi avè l. Èske legliz la avè m? Tout demann ke Esdras fè, wa a di, kanta pou misye, ba li l, paske l pa nenpòt ki. Li gen la main de Dieu sou li. Bondye akonpaye l. Mwen wè Bondye nan lavi misye. Mwen wè Bondye, mwen wè la présence de Dieu nan lavi Esdras. Fè l pou li. Esdras genyen lèt dotorizasyon l nan men l pou l akonpaye dezyèm gwoup la epi pou yo pati. Nan chapit 8 vèsè 21, ou wè kote ke Esdras gwoupe pèp la e tout moun ki dwe avè l li fè apèl a yo, nou pa ka site kantite moun Esdras rele pou pran wout la avè l. Men yonn nan bagay ki fè m kontan zye Esdras toujou sou Bondye. Ou wè lè zye w toujou sou Bondye ou pa ka echwe non. Èske legliz la avè m? Lè zye w toujou sou Bondye ou pa ka echwe. Ou pa ka echwe paske Bondye nan fò w, Bondye ap mache avè w. Bib la di Esdras konvoke pèp la. Li rasanble tout moun yo. Epi, li pibliye yon jèn. Fè tout moun rantre dan lapriyè. Nou pral pran chemen an. Nou pral pran wout la. An nou rele Bon. An nou rele Bondye. Yon bagay m vle fè w konprann ankò, Esdras di, M t ap santi m wont, m te santi m wont pou m t al kote wa Atazèsès pou m di l, Ebyen, ban m yon gwoup sòlda pou akonpaye nou o kout chemen pou ban nou sekirite. M te santi m wont pou m al adrese m ankò a wa a. M sèlman mete konfyans mwen nan Bondye a e ke m konnen l ap akonpaye nou sou wout nou e pa gen ènmi k ap ka kontrekare avè nou sou chemen nou. Esdras fè sa konsa, l konte sou Bondye, l pa bezwen sekirite lòm, li pa bezwen lòm akonpaye li, men li leve zye l vè lè montay. Èske w avè m? Epi l konn kot sekou l ap sòti. Epi Esdras pran wout li, jan sa, jan l te kwè l la, Bib la di sa fèt konsa. Yo fè prè de 12 jou, m kwè 12 jou ap mache pou yo rive a Jerizalèm. Lè yo rive, yo reyèlman fatige. Men yo rive. E okoudwout, anyen, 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 anyen mal pa rive yo, paske Bondye te akonpaye yo. Ou konnen w bezwen Bondye pou akonpaye w sou chemen w maten an? Legliz ou pa tande? Sou wout ou a ou bezwen Bon? Ou bezwen Bondye. Ou bezwen Bondye. Lè Esdras rive, Bib la rakonte yo fè prè de 3 jou repo. Yo fè 3 jou pou yo repoze yo paske anpil fatig. Anpil fatig. Aprè 3 jou, sou katriyèm jou a, y ale vizite tanp lan, epi tout sa wa a te ba yo, lò, ajan, tout lòt byen bagay yo te ba yo. Paske a chak fwa Izrayèl ap sòti, wa a toujou pase lòd pou yo ba yo yon kantite lò, ajan pou yo fè wout la, tout lòt bagay toujou. Lè yo fin vizite tanp lan, yo remèt yo nan men sakrifikatè a ki rele Meremòt. Yo fin remèt tout bagay sa yo, yo fin ba yo tout bagay, vizite, gade. Epi ou konn sa k pral rive Esdras, li pral tonbe nan dezolasyon. Esdras pral tonbe nan dezolasyon. Dezolasyon sa li pral sòti anndan Izrayèl. Ki dezolasyon li ye? M ta renmen w gade pou w wè. Gade pou w wè ankò. M ta renmen w gade Bib la e gade anndan ankò. Kisa k pral dezole Esdras? Gade pou w wè nan vèsè 2 a. Car ils ont pris de leurs filles pour eux et pour leurs fils, et ont mêlé la race sainte avec les peuples de ces pays. Men sa k pral dezolasyon Esdras. M ta renmen legliz la pran son pou gade l. Car ils ont pris de leurs filles pour eux et pour leurs fils, et ont mêlé la race sainte avec les peuples de Dieu. Izrayèl sa ki sot fè 70 an an kaptivite. Izrayèl sa k anba pinisyon Bondye pou peche, pou dezobeyisans. Bondye pran an kaptivite l, mennen l nan peyi l. Premye gwoup sa k te ak Zowobabèl, ki nan peyi a ki fè travay, yo mele bagay yo. Lapè Jezi avè w. Ou konn sa m vle w di w maten an? Evite melanje. Evite melanj. Pa melanje bagay yo. Legliz la, Bondye beni w. Evite melanj. Pa melanje bagay yo. Èske legliz la avè m? Ti sa w wè w ap di k pa anyen an, Bondye pa dakò l. E si w konnen Bondye pa dakò l, pa fè l. Lè w fè li, ou mete legliz la an reta. Kote nou ta dwe ye, nou pa ka rive la. Paske ou melanje bagay. Lè Esdras vini, pèp la melanje bagay yo. Pèp la gate bagay la. Pèp la ki yon pèp sen, ki pèp de Dye, Bondye gen zye l sou li, li melanje bagay yo. Kijan l fè melanj lan souple? Bagay la gate nan men yo, mesye yo marye a fi k te nan peyi a, lòt nasyon yo, yo fè maryaj, yo pran pitit yo marye a pitit, avèk pitit yo. Pa egzanp, si w ap gade nan vèsè premye a, Pèp la, ni sakrifikatè yo fè sa, ni Levit yo, yo fè sa, yo marye pitit yo a Kananeyen, yo marye pitit yo a Etyen yo, a Ferezyen yo, a Jebisyen yo, Amonit yo, e Mowabit yo, melanj fèt. E menm sa lòt nasyon yo ap fè a, Izrayèl rantre nan fè l tou, li bliye si l se pèp Bondye. Lapè Jezi avè w. Bagay yo me, bagay yo mele. Melanj fèt. Menm sa Mowabit yo ap fè pa moun Bondye, ki pa konnen Bondye, Izrayèl fè l tou. Èske w avè m? Kounye a ou pa ka distenge pèp Bondye a a pèp payen an. Men nan ki sitiyasyon legliz ye jodi a tou? Lapè Bondye avè w. Jodi a moun ap fawouche legliz yo, n ap priye konsa, kote Bondye nou an? Pou y ap kidnape moun, pou y ap kidnape pastè. Se sa yo pran kòm fawouch. Èske w avè m? Ou kwè w la? Yon sèl bagay m konn tèt mwen, m pa konnen w. Ou konn tèt ou, ou pa konnen m. Lapè Jezi avè w. Men mwen menm, sa m vle ankouraje w jodi a, se pou konnen idantite w. Legliz Bondye beni w. Se pou konnen idantite w, konn kiyès ou ye. Konnen kiyès ou ye. Konnen ou se pèp Bondye. Pèp Bondye a pa gen dwa fè nenpòt bagay. Gen bagay moun ap fè ki pa anyen pou yo. Ou konnen ou menm li kèlke choz. Paske ou gen esperans sali. Ou gen pou al nan syèl. Si tout moun ap di sa pa anyen, ou konnen ou menm ou pa ka fè l. Ou konnen gen fason moun abiye ou pa ka abiye. Ou gen konnen gen fason moun konpòte ou menm ou pa dwe konpòte w konsa. Ou konnen gen kote moun ale ou menm ou pa dwe ale. Gen de pawòl moun ap pale ou menm ou pa dwe pale l. Paske ou se pèp Bondye. Nan men legliz la di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Nou pa dwe melanje bagay yo. Se sa k rive Izrayèl. Izrayèl se yon pèp ki pa konstan, li tonbe leve, tonbe leve. E an pasan, avan nou ale pi ba nan chapit la, ban m montre w rapid. Izrayèl genyen omwen m ta site 4 viris ki pa janm vle l avanse. E maten an, li enpòtan mwen menm avè w etanke sèvitè e sèvant Bondye pou nou pran prekosyon a jan de viris sa. Premyèman, se andisisman. Andisisman. De tanzantan, lè w analize le pèp d'Israël, ou wè yo andisi. Kè yo andisi. Yo di, andisi se état de ceux qui ont le cœur dur, qui ont perdu toute sensibilité. Nasyon ayisyèn nan jodi a, se sa nou bay kòm fwi. Kè nou andisi. Lapè Bondye avè w. Pa gen sansibilite ankò. Pa gen moralite ankò. E se si bagay la anndan legliz. Legliz pèdi vizyon li, kè nou andisi. Bagay ki ta pou fè w mal epi l pa fè moun nan mal. Gen bagay w ap tande, mwen menm sèlman tande m tande l m santi m anvi mouri. Epi pou yon moun gen kè pou fè l. Yon moun gen kè pou pran yon galil ou fikse l sou yon bis ki chaje ak moun ou ouvri katouch. Tout moun k andan bis la, tout pran bal. Devèn pa yon fanm ansent, timoun nan andan vant manman li pran katouch chire tout bò kote, chire pye l andan vant manman l. Oh Bondye! Nan jou sa k pase la, yon pakèt jèn fi pèdi lavi yo. Epi lè w ap analize kiyès ki tiye yo, mennaj yo, moun ki te renmen avè yo. Yon sèten tan li te konn ap bo l, l ap fè lanmou avè l. Èske w avè m? Epi gon moman k rive, se li menm ankò k toufe l, peze l, peze kou l, tiye l. Lè l fini, l mete l nan dèyè machin l al jete l. Men lòm, men lòm, andisisman. Kè lòm andisi. Yo pèdi tout sansibilite. Yo kidnape moun nan, yo limen yon galon, epi yo fè moun nan pare men li pou tout sa k ap soti nan galon an tonbe nan pla men l, pou l ap rele anmwe pou fanmi l voye kòb, pou yo bat li. Dife anba pla pye moun nan pou l rele, rele rapid wi pou fanmi w voye kòb. W ap rele, moun nan ap rele. Anpil kalòt, anpil kalòt, san konte menm si w fè tèt twòp epi yo fiziye w, yo lage w atè, pi mal pase yon kabrit tankou yon zibye. Se ke kounye a, lontan moun konn pran zam ni l al andeyò, l al nan plèn, nan mòn, l al lachas, l al kenbe pentad. Jodi a, Ayisyen dakò fè sa! Y al lachas moun. Depi w gen anpil moun deyò, ou gen kòb. Kidnape w pou fanmi w voye lajan bay. Nan jou k ap rive la yo, m pral chita pou Bondye montre m kòman m fè lekòl ak legliz mwen ak pèp mwen an. M bezwen chita ak pèp mwen epi pou nou fè yon lekòl. Paske toutotan fiti yo ap vini, nou menm fò nou gen vizyon vi a sa k ap vini yo. Pou n si sa ta rive pou n konn kisa pou n fè. Paske yon nonm dwe rive nan moman sa pou pa bay lanmò regle anyen pou ou. Yon nonm rive nan moman sa pou w ap chante, pou w ap di avèk Jezi pa gen lanmò, se fèmen zye, louvri lòt bò. Sa fè nou vin rive nan yon moman nou pè mouri, e tout moun ki pè mouri e paske w lwen Bondye. Si w pa lwen Bondye, gen de bagay ou pa ka rantre ladan. M pral fè yon lekòl ak madanm mwen, ak pitit mwen yo. Gen de bagay m pap ka rantre ladan. Mwen chak jou m pa kab chante avèk Jezi, pa gen lanmò se fèmen zye louvri lòt bò. Epi m pral achte lavi pou yon kòb ke m pa posede. Lè m fini, m tou tiye madanm mwen, m tou tiye timoun yo, paske yo pap ka viv ankò. O pwennvi ekonomik, yo ensifi. Byeneme, men tout sa yo se peche. Ki koze andisisman. Pèp la andisi. Se sa ki mennen yo la. Paske yo konnen byen. Bondye pa dakò. Sa n ap peye yo tou, se sa Bondye pa dakò yo, wi, fè n ap peye sa n ap peye. Legliz la avè m? Si w avè m, ann nou di béni soit l'Éternel. Dezyèm viris ki travèse Izrayèl, ki fè l te nan eta sa a, se enkredilite. Enkredil. Pèp la enkredil. Yo pa kwè fasil. Pèp la pa kwè. Pèp la toujou sou dout. Li toujou doute, li pa kwè nan sa Bondye di l yo. Enkredil, pèp la pa kwè fasil. Izrayèl toujou sou dout. Veye sa pou sa pa pase lakay ou, gade pou wè kouman sa ye lakay ou. Èske w pa enkredil? Èske kè w pa andisi? Gade sa pou wè. Veye sa pou wè pou l pa pase bò kote w etanke pèp Bondye. Nou la avè m toujou? Nou la toujou? E twazyèm viris la se dezobeyisans. Dezobeyi Bondye. Yo pa tande, yo pa wè, sa yo vle fè a, se li y ap fè. Lapè Bondye avè w. Ou pa wè konsa legliz ye jodi a? Gen de kote ou rive ou oblije ou wè bagay la ou pa ka pale l. Depi w pale li, yo di ou pran pòz se ou pi kretyen. Yon sèl bagay m ap di w maten an, ou se kretyen. Ou se yon pèp eli, yon pèp aki, ou se yon sasèdòs wayal. Lòt sa m vle di w ankò, ou gen yon randevou. E randevou ou genyen an, se pa yon randevou òdinè, se yon randevou ekstraòdinè. Lè w pa kwè, mèt pa w la ap vin chèche w. Sa w wè nou site la yo, yo te fè Izrayèl pa ka avanse. Yo tonbe leve, tonbe leve, tonbe leve, tonbe leve. E anfen, le peche anvayi Izrayèl. Peche anvayi Izrayèl. Yo transgrese fasil. Yo transgrese la loi de Dieu. Yo vyole la loi de Dieu. Kote yo pa ta dwe rantre, yo rantre. Pèp la konnen byen l pa dwe melanje bagay yo, l fè l. Li melanje yo. On Izrayelit pa t gen dwa pran on Amonit pou l marye. Li pa gen dwa sa a. L konnen l pa gen dwa sa a. Pa gen relasyon ant limyè e tenèb. Pa gen. Li fè l. Pitit Amonit lan vin kote Izrayelit la, l vin mande l pou pitit fi l, yo dakò epi maryaj fèt. Yo melanje bagay yo. Yo melanje bagay yo. Lapè Bondye avè w. Epi konsekans sa yo pral fini ak Izrayèl. Pral fini ak Izrayèl. Jodi a maten an, mwen ta renmen pou evite tout viris sa yo. Sitou ankò le peche. Byeneme, si w pa evite le peche, dlo ap koule nan zye w chak jou. Konbyen moun ki tande sa m di yo? Si w pa pran prekosyon ak peche, kisa? Dlo ap koule nan zye w chak jou. W ap toujou a yon mouchwa nan men w pou w ap esiye zye w si w pa evite le peche. Premyèman, yo di bò kote peche a menm li gen 5 konsekans, m ta pase sou yo rapid, ki pote legliz ale. Peche a, premye bagay li fè, li souye lòm. Li souye, li sal ou. Li sal ou. Se sa peche a fè wi, li sal ou. Se kòmsi ou gon rad blan sou ou, epi ou pase men w nan labou, ou pase sou rad blan, sou fas rad la, epi tout moun k ap vini, lefètke se yon rad blan ou gen sou ou, kisa l fè kounye a? L ap gade salte a. Li souye lòm. Ou tande sa m di a? Dezyèmman, le péché vous éloigne de Dieu. Peche a li elwaye w de Bondye. Li mete w kanpe lwen Bondye. E si w jwe menm, l ap fè w kòmanse rayi Bondye. L ap fè w kòmanse pale Bondye mal. Tout moun ki devan w legliz la pa gen anyen yo fè k bon. Ou vin awogan, moun pa ka pale avè w. Kounye a repons ou vin nan pwent bouch ou. Paske w pa pre Bondye ankò. Èske legliz la avè m maten an? Twazyèmman, le péché brise votre communion avec Dieu. Ou pa an kominyon ak Bondye ankò. Kè w sote. Èske w avè m? Kè w ap sote tout tan ou pa an kominyon, ou pa an pè. Ou pa an pè. Men w wè lè ou pre Bondye, ou an pè. Ou wè tout sa k ap pase yo, y ap pase, men ou menm zye w fikse sou bon, ou an pè avèk Dye, ou an pè. Ou kwè avè m? Ou la toujou? Ou pa pèdi kominyon ak Bondye. Pou m ale pi rapid toujou, le péché vous donne du retard dans votre destinée. Ou konn kisa peche fè? Kote w ta dwe rive a. Lefètke w kite peche ap domine sou ou, ou pa ka rive kote w ta dwe rive. Jèn fi a te gen yon bèl vizyon pou l fini etid li, pou l al inivèsite, epi l renmen yon ti gason la, ti gason an bim ansent li. Epi kounye a ou kanpe sou wout ou. Ou kanpe sou wout ou, epi ou gen yon pitit kwoke nan gagann ou, nan gòj ou, epi ki kote ou pral fè l? Lakay manman w, lakay papa w. Epi menm kote a ou pa gen respè ankò non devan pi gran, pi piti yo. Depi ou fè sa ou fè pitit la nan kay la, ou pèdi respè w. Èske w avè m? Ou pa ka al pi lwen, ou pa ka pase lòd paske ou pèdi vizyon w. Ou san karaktè kounye a. Epi souple, souple, s'il le faut kounye a pou bay timoun nan yon soup, ou pral kot papa, kot manman, pou bay yon soup. Epi pitit la ap kriye, ou potko pare pou fè l. Ou potko pare pou fè pitit, w al fè pitit la, epi kounye a ou pa ka rive nan destine w, kanpe nan wout. Lapè Jezi avè w. Peche. Maten an frè m, sè m, m ta renmen w konprann bagay yo pou w pa melanje yo, pa melanje bagay yo. Tout sa w wè nou site la a, yo pral koz dezolasyon Esdras. Yo koz ke Esdras dezole. Pèp la ki te la avan, ki t ap swiv bagay yo, ki pa t renmen sa k ap fèt yo, yo pote nouvèl la bay Esdras. Gen de pafwa ou legliz la bagay la pa bon, ou pa renmen l jan l ye a. Ou ta renmen bagay la chanje, y ap rele w tripotay. Se tripotay ou ye, tout tan ou gon pawòl pou w ap pot ale. Men pandansetan yo pa wè kè w k ap dechire pou legliz la. Yo pa wè kè w k ap dechire pou chanjman an. Ta dwe gen chanjman. Bagay yo pa ka ale konsa. Lefètke w kanpe w di yo pa ka ale konsa, ou se tripotay. Gon gwoup ki vin kote Esdras, ki vin pale a Esdras pou di, A, Esdras, monchè, bagay yo grav wi, bagay yo mele nan men nou. Bagay yo grav. Pèp Izrayèl la, men sa yo fè. Yo melanje bagay yo. Yo marye pitit yo a pitit etranje. Yo menm tou, yo marye a etranje. Yo uni yo ak jan de moun sa yo. Bagay yo gate. Epi menm kote a, Esdras dezole. Nan dezolasyon li, premye aksyon l fè, l chire rad sou li. Chire manto k te sou li a. Lè l fin chire manto k te sou li a, epi l kenbe men l konsa nan cheve l, li rale cheve l nan tèt li. Li rache cheve nan tèt li. Bab Esdras, li foure men l epi l rache bab. Men sa l fè kòm aksyon lè l tande nouvèl la, epi l al nan yon kwen, l vide kò l atè. Li pase yon kantite de tan atè a ap reflechi, e lè l fini ak dlo nan zye, Esdras ap kriye pou l di, Gad on wont m pran devan Letènèl! M pa panse pèp la t ap fè Bondye sa, pou sa Bondye fè pou nou aprè de 70 an an kaptivite. Bondye tounen avè nou ankò. Gade kòman Bondye akonpaye nou. Byeneme, lè w gen de bagay Bondye fè pou ou, ou pa dwe fè Bondye nenpòt bagay non. Gen de kote Bondye soti avè w, gen de kote Bondye mete w, ou pa dwe fè Bondye nenpòt bagay. Sa fè l enpòtan antanke kretyen detanzantan pou w ap preche tèt ou. Mwen pou kote Bondye mete m, m ap avanse. Paske m pa t sou moun, m pa t konn moun. Bondye fè m gras. Gen kote m pa ka tounen ankò. Lapè Jezi avè w. Nou pa nan esklavaj ankò. Nou sòti an kaptivite. Gade kote nou ye, gade kote Bondye rive avè nou. Pou nou fè Bondye sa, an pou nou fè Bondye sa, nou fè Bondye l vre. Lapè Jezi avè w. Pandan nou nan faz sa, m ta renmen w poze tèt ou yon kesyon. Gade pou w wè kisa w fè Bondye. Gade kisa w fè Bondye. Lapè Jezi avè w. Bon pou ou k fè Bondye sa a? E pa ti pitit ki grandi nan men Bondye a. Li k fè Bondye sa a. An, sèvitè sa m konnen Bondye konsa ou fè Bondye sa a. Ou twonpe Bondye. Lapè Bondye avè w. Kisa m vle di pa la? Ou pa ka marye. Ou wè lè w marye ou gen madanm pou lavi. Ou marye madanm ou la epi ou la nan kò yon lòt. w ap koze a lòt moun, ou rive pral kouche ak yon lòt fi pandan madanm mari w la. Ou fè Bondye sa a. Sa a ou fè Bondye. Epi dimanch maten, Bib la nan men w, chante sou ou vin adore Bondye. E souple vre lè w rive la, ou leve men w. Olye pou ta tonbe atè pou w ap entèsede. Mande Bondye padon, bon w ap adore Bondye vre, ou fè Bondye sa a. Ou konnen sa pa bon, ou konnen kesyon relasyon seksyèl la, li pa pou ou toutotan ou pa marye, ou fè Bondye sa a. Ou dakò fè l. Ou fè Bondye l. Epi w ap plenyen peyi ap fini nan men w, peyi ap fini nan men w. Avan w wè peyi ap fini, fò w wè legliz la w ap fini avan. Wè legliz la k ap fini nan men w lakoz sa. Esdras tonbe nan dezolasyon. L ap kriye. L ap rele devan Bondye. Ou konn sa k fè m tris la? Se pa Esdras non k fè l. Legliz la, Bondye beni w. Sa k pase a, e pa Esdras non k fè l. Se pèp la wi k fè l. Premye gwoup ki vini an, premye gwoup egzile yo k fè l wi. Lè dezyèm gwoup ki vini an wè Esdras ap kriye, yo tout y al gonfle kò yo bò Esdras pou yo di, M pa pami moun sa yo. Se yo k fè l. Se yo k fè l. Yo gwoupe ansanm a Esdras. Yo dezole ansanm a Esdras. Y ap kriye ansanm avè l. Ou konn sa k vin sou kè m, m ap di nou, on moun la maten an bay legliz la chans li. M pa konn kiyès li ye, men pral bay legliz la chans li. Legliz la bezwen demare, legliz la bezwen vole, Lespri Bondye bezwen legliz la. Bay legliz la chans li. Si w ka manm legliz la, manm legliz la, ou pa kapab rale kò w. Paske sa se pou Bondye. An nou di, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. An nou di Alléluia. An nou di gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Et on mêlait la race sainte avec les peuples de ces pays. La race sainte. La race sainte. M vle w konn sa maten an, ou pa nenpòt ki. Depi w konn sa, ou pa nenpòt ki. Ou se pèp Bondye. Ou se afè Bondye. E depi lontan te toujou konsa, Bondye te gen pèp pa l. M ap tande yon pastè k ap preche maten an k ap di, Bondye genyen de gwoup moun k ap viv. Gon gwoup moun yo rele yo le juste. Gon lòt gwoup yo rele yo le méchant. Mechan yo fè sa yo vle pou yo viv. Men ou menm ou pa ka fè sa w vle. Èske w avè m? Ou se la race sainte. E jodi a, nou kwè ke Bondye ouvri kad la, e pèp pa l la, li rele l legliz. Li rele l legliz. Edras kriye, Edras lamante, e Edras rantre an priyè. Li rantre an priyè, e priyè l yo pete on revèy lakay rès Izrayèl yo, yo pran konsyans. Yo pral pase nan faz divòs. Anpil nèg pral voye madanm yo ale pou yo di Bondye pa dakò. Lapè Jezi avè w. Bondye pa dakò. M te marye avè w se vre. M te renmen w, m te fè l, men Letènèl pa dakò, ou oblije ale. Lapè Bondye avè w. M ap pran l sou yon faz maten an, m pa vle rete twòp, m twò lwen la. M ap pran l sou yon faz, maten an gen bagay pou voye ale. Lapè Jezi avè w. Legliz la gen bagay pou voye ale. Gen bagay ou pa bezwen moun preche w sou yo, ou konnen l pa bon. Se nan yon legliz pannkotis ou ye, legliz de Dieu de la prophétie. Se yon legliz pannkotis, se yon legliz ki kwè nan Sentespri. Nou kwè sa. Fòk nou pran konsyans. An nou pran konsyans. Lapè Bondye avè w. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en... Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? N'attristez pas l'Esprit de Dieu qui est en vous, par lesquels vous avez été scellés pour le jour de la rédemption. Legliz, Bondye beni w maten an. Gon pèsonaj k anndan kè w, yo rele li le Sentespri. L abite w, se li k kontwole w. Ou avè m? Si w wè dyab pa manje w, se pèsonaj sa a. E li k kontwole. Si w wè w pa pran kout poud, ou pa pran gwo pye, se pèsonaj sa a, se li k kontwole w. Si w wè lougawou pa manje w nan zòn kote w rete a, se pèsonaj sa a, se li k kontwole w. Apre sa, w pa t ka egziste ankò. Lè w wè sè Sorèl vin ap pale la de viktwa Bondye ba li nan kay la, se pèsonaj sa a k la. Maten an, gen bagay pou nou met deyò, gen bagay pou nou voye ale. Frè, gade moun ki bò kote w la, ba l lamen, di gen bagay pou voye ale. Gen bagay pou met deyò. Pou restore lavi w. Konbyen moun ki vle restore maten an? Amèn, amèn. Nou bezwen restore lavi nou. Lè nou fè erè a, konnen l se erè. Epi pou nou sèvi Bondye. Pa bliye m te di w sa. Pa janm bliye viris yo. Bat pou yo pa antre lakay ou. Andisisman, enkredilite, dezobeyisans, lepeche. Pran prekosyon avè yo. Pran prekosyon. Si w vle al nan syèl, pran prekosyon avè yo. Ke Bondye beni w.